Bonswa a tout fan yo magazine yo. Pa bliye paj sa nou fè motivasyon sou li. Men jodi a nou vini a yon bagay ki trè trè espesyal. Kisa li ye? E nou wè ekran telefòn mwen an. Avan tou, e mwen renmen peyi m anpil, n ap wè ekran telefòn mwen se drapo peyi Dayiti. Malgre Politisyen yo fè nou rayi peyi nou men sa pa enpeche ke mwen renmen peyi m mwen menm. E jodi a m pote yon aplikasyon pou nou e k ap itil nou. E pa bliye paj sa se motivasyon nou fè sou li. Men sa pa anpeche nou nou pote yon konesans plis sou li. E sa k pouse m fè videyo sa se paske souvan gen anpil moun ki bezwen pran randevou e gen dòt ki bezwen aplike nan pwogram Biden nan e sitou 15 sa k pral vini an. Moun yo ap bezwen e yon konpitè oubyen kèlkonk yon òdinatè pou li ranpli fòmilè tout sa oubyen aplike. Ebyen gen moun ki pap gen posibilite a oubyen ki pral peye yon moun byen chè pou pran pou li. Jodi a m pral montre nou yon aplikasyon ki pral met telefòn ou an nan mòd konpitè. Se yon aplikasyon li ye. E trè senp. Nou wè telefòn mwen an, men kijan li ye. Nou wè l. La li nòmal, li nòmal, li pa sou mòd òdinatè. Nòmalman. Gen moun ki souvan konn di moun yo e pou met telefòn ou sou mòd òdinatè, fò w peze pòtrè sa. Lè w peze pòtrè sa, li vire. Telefòn nan vire, li ba w plis espas. Ebyen, m pote yon bèl aplikasyon pou nou. Kisa li ye? E avan tou pou moun genyen l, fò w asire w ke ou gen yon kont Google ki an mach e ki ap ba w aksè pou antre sou Play Store. Bref, m antre sou Play Store la. Nou pral frape rapid vit. Epi, li tou parèt la. Yon moun ki yon moun ki potko genyen deja, w ap annik ale sou Play Store, w ap make computer, li tou ekri la mwen menm, Computer Launcher. La gen plizyè, w ap jwenn gen plizyè, dakò? Gen yon ti pro, e gen yon computer launcher se W10, men m pran sa 21 an, dakò? Gen tou, y ap mande w pou peye pou li. Gen ki vrèman lou, w ap wè sa, sa la yo mande w pou peye pou li. Epi, w ap peze sa la, computer launcher, w ap wè ki jan l parèt la. Bagay serye, bagay serye. Sa pèmèt ou fè anpil bagay. Yon moun ki gen sa ki rele konesans, ou pa bezwen al bay moun tape pou ou, w ap tou fè tout afè w nèt, sèlman w ap jis bay enprime l pou ou. Mwen ale la. Enstale. Piske mwen sou wifi m ye, li vrèman rapid. Li pa pran anpil tan. Li pa pran anpil tan. Li pa menm pran 15 segonn menm pou li enstale. Pou li telechaje alò. Li enstale kounya. M fè back, m ap fè back pou ka pi byen konprann. Dakò? Epi m prale nan aplikasyon li la. Epi, baw, m antre nan konpitè a. Imedyatman m antre ladan l, li tou moute otomatik. Sèlman w ap annik make kontinye. La, li prèske ba w tout bagay nèt. Wè, se yon bagay serye. Antre la, w ap otorize l sèlman. W antre la, sa e pil bagay l ap ba ou. Ou konprann? Android, alarm, dokiman, download, mizik, tout bagay nèt, notifikasyon. Li ba w prèske tout bagay yo nèt la. Ok? Li ba w tout bagay yo nèt. Epi ou fè back nan flèch sa yo la, nan de flèch sa yo la, w fè back, w avanse oubyen w monte, tant d'autres. Èske nou konprann? M prale vrèman rapid timoun pou m ka wè. E w ap wè tout bagay laptop yo, konn sou laptop yo, w ap wè li ba w tout bagay yo nèt la. Ou konprann? Si w bezwen pran tout bagay nèt, tankou tout aplikasyon ou bezwen yo nèt parèt, w ap peze agoch telefòn nan. Dakò? Agoch telefòn nan, w ap wè 4 kat kare. Ok, w ap peze sou kat kare a la, m peze sou li. Epi w ap wè li ba w tout aplikasyon yo genyen nèt. Ou konprann, l ap ba w tout bagay yo nèt, tout bagay nèt. E se sa m te pote pou nou. E m espere n ap satisfè. E si w bezwen soti sou li tou, ou bezwen vide nan telefòn nan. Pa egzanp, ou bezwen fè telefòn nan nòmal san aplikasyon, w ap peze, w ap annik peze, w ap annik peze la, wè, w ap wè flèch la la, w ap peze la, epi tout bagay set up. Ou siprime l epi tout bagay set up. Alò timoun, se sa m te pote pou nou. E fan mwen yo, e sa m te pote pou nou. E si w potko abòne, fè sa. Ankouraje yon lòt moun vin abòne. Kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Kisa w panse? Èske w satisfè? Dakò? M ap rejwenn nou pou yon lòt konesans plis nan yon lòt videyo. Mèsi.